Paske lakou a pa trankil, mwen p ap ka la fizikman pou mwen selebre 14èm edisyon Star Parade avèk ekip Caribbean Group la. Men mwen te genyen privilèj avèk onè pou mwen te asiste nan anbyans tèt kole sa a, kote mwen wè timoun ak granmoun rankontre e yo mete tout moun an valè. Felisitasyon Caribbean Group k ap ede nou konprann kisa lekòl lavi a ye depi plis ke 14 an. Jodi a, 13 fevriye 2021, mwen gen yon pi gran privilèj pou mwen felisite atis de lane an pou Star Parade, Belo, yon zanmi. Belo, o non de prezidan chanm de komès lan, tout direktè yo avèk patnè yo, mwen menm Djenane Saint-Fleur, ak anpil fyète vle di ou konpliman mon frère, konpliman paske ou valorize Jasmine, ou valorize machann dlo, paske ou byen reprezante Ayiti a leksteryè, menm jan ou byen kore kòz nou yo ki se de koz nòb e jis e ou ede nou anbrase valè moral. Chanm de komès la vle swiv demach Belo a pou nou kontinye valorize atizan, komèsan, administratè piblik, machann sara, foutbolè, ak plantè nou yo tou. Nou te genyen plizyè opòtinite pou nou travay, pou nou kolabore avèk atis Belo, kote nou dekouvri li kòm on moun ki se yon flanbo pou jenès la, yon bon biznismenn, yon nèg ki bay moun enpòtans, ki pa pè pale pou sa k pa kapab yo. Yon moun ke n kapab fè konfyans. Konpliman Belo, konpliman paske ou se atis lane pou Star Parade 2021.